M gen anpil lapenn pou demwazèl sa ki mouri lan kondisyon sa. Men, sa l vin lan figi nou, l vin anfas nou, l agrese l. Li agrese nou. Men se pa tande n pa tande gen yon kantite moun ki te mouri Bèlè. Se pa tande n pa tande ke gen yon seri de zòn nan peyi a, y ap koupe tèt moun, y ap mete yo sou pik. Se pa tande n pa tande sa. Se pa tande n pa tande kòmsi m ta di w gen yon etidyan ki mouri lan inivèsite a ki pran yon katouch nan do. Èske tout sa yo pa t deja de rezon sifizant pou n ta di n ap kanpe aktivite nou? Oke. Donk, lè bagay la vini, li frape n la, li choke tout moun, tout moun ap pale, la, ou vin tankou nèg, ou oblije pran pozisyon, ou oblije di yon bagay. Men moun ap mouri lan peyi sa depi lontan. Demwazèl sa pa premyè ki kidnape. Li pa premye ki viktim, ki mouri lan sitiyasyon enstabilite politik sa. Nou wè ti bebe mouri. Nou wè yon machin ki te gen yon ti bebe ki mouri an bazaj. E menm lè n rive la, kòmsi nou wè gen yon pakèt lòt bagay nou te ka gen yon pozisyon pa rapò a li. Si nou panse nou dwe gen yon pozisyon, yo pa oblije n gen pozisyon non. Men pozisyon pa ka gen fòs kote. Pozisyon se pa ka lè tout bagay ap gate, epi ou di yon bagay. Sa vle di lè kabrit fin manje jaden w ap met kloti. La se teyat w ap fè. Nou p ap fè teyat si ke kounye a nou pran yon pozisyon konsète jisteman. Si n pran yon pozisyon konsète. Bon, ke se Rutshelle ki di bon, l kanpe tout aktivite li, ba w, ke se Roody Roodboy k ap joure manman moun k ap bay zam, ke se teyat. Sa se teyat li ye. A chak nèg ou ap pran pozisyon endividyèl, se yon bagay teyatral li ye. E mwen menm ki fè ke m te rive yon kote m te di m sispann pale paske m te wè ke l pa fè sans pou kòm m ap pale. Paske m toujou di w di ke kèlkeswa pozisyon k ap pran la, li sipoze rezilte de yon panse kolektiv. Èske n te oblije rive la a? M ba nou garanti, si n te met tèt nou ansanm e ke nou te soti avèk yon pozisyon ki konsète, kote ke sektè a pozisyone l kont sa. Men sektè sa a, pa rapò a fòs li, nou prefere mete tèt nou lan yon pozisyon pou politisyen ap use nou. Pou moun ki o pouvwa ap use nou pou bay ilizyon don peyi k ap mache. Sa vle di ke oktòb, novanm se toujou yon mwa ki kalm nan sektè sa. Sa k te gentan pase Ayiti la, mesye? Sa k te gentan pase Ayiti la? Kòm se Ayiti, kovid lan mouda nou, eskize m si m pale konsa, ensekirite lan wèl nou, razè lan kò nou, movèz gouvènans, tout bagay, epi Chak wikenn bal, lan mwad oktòb, novanm. Pandansetan n poko menm ka rezoud pwoblèm rantre dèt las. Mais je l'ai dit. Sa k te gentan gen la a? Li senp. Gen de moun ki ap fè fè bagay pou bay enpresyon Ayiti ap bon, ke tout fonksyone. Lè yo pale de rantre dè klas, m te di, men de ki rantre dè klas y ap pale la? Toutotan rantre dè klas la pa ka fèt Site Letènèl, li pa ka fèt Matisan, li pa ka, pa gen rantre dè klas posib. Si gen rantre dè klas, se pou tout timoun ka al lekòl. Li pa ka yon sektè ka al lekòl epi gen yon sektè ki pa ka ale. Sosyete a kwaze bra l, l ap gade. Nous sommes pour la rentrée des classes. Kòman n ta fè pa vle lekòl ouvè? Men fò lekòl la ouvè pou tout moun. Si gen fèt nan peyi a, nan Pòtoprens, fò tout kote nan peyi a ka fete. Paske se sa ki kreye sa yo rele blesi sosyal la, friksyon sosyal la, se la l ye wi. Sa vle di nous sommes en train, sans nous en rendre compte, d'alimenter des monstres. Paske lè yon nèg abite Bèlè, lè yon nèg abite yon seri de kote, li pa menm ka soti pwent nen l. Epi li menm li gade yon lòt ap fete. Kòmsi w met nan tèt ou l pa gen fristrasyon, l pa gen disi, pa gen dat. Epi w etone lè gen manifestasyon, moun sa ap kraze vit, y ap sesi, y ap lòt bò. Nou alimante sa lakay moun yo, fristrasyon, aigreur, n ap alimante l chak jou. Paske nou vle fonksyone kòmsi tout va bien. Il faut que nous arrêtions de faire ça une fois pour toutes. Il faut que nous arrêtions de dire, il faut que nou rive lan yon kafou kote ke nou di halte la. An nou kanpe tout bagay pou nou rekòmanse. Nou fè sa twòp. Nou fè sa twòp kòmsi desanm rive, bal nan tout lari a, epi nou konnen trè byen an janvye n pral bloke ankò. Se sa n pral fè la pou desanm sa la. Men nou gen 10 an n ap fè sa avan n rive la. Nou pral kouri sou 4 Nwèl la, nou pa janm ka fete Nwèl la vre. Nou fè teyat, nou fè makak, nou fè kosmetik, tankou n ap fete l. Nou pral kouri sou 4 an la, nou pa janm ka fè yon kanaval. Nou fòse fè l, nou fòse fè l, nou fòse fè l. A chak fwa n pa ka fè l. Ann rezoud pwoblèm nan, mesye. An nou rezoud pwoblèm nan. Èske w konprann? An nou rezoud pwoblèm nan. Desanm pral rive la, w pral tande bal agoch, bal adwat, bal 100 dola, bal 150 dola, bal dis, bal dat. Epi, kisa k pase? Kisa k pase? Janvye, nou konnen n pral kanpe. Nou tout la, nou pè echeyans janvye a. Nou tout nou konnen ke pa rapò a ajanda politik de opozisyon ki di Jovenel pa ka rete jiska 2022, de Jovenel ki di li menm l ap rete jiska 2022. L ap fè eleksyon an janvye. Donk nou deja konnen janvye a pa ka dous. Men nou vle pou n fete desanm nan, pou dyaspora a antre, pou nou blofe moun pandan yon mwa, aprè sa pou nou retounen lan menm salami a. Men se sa k toujou fè n ladann, nou pa janm aksepte kanpe pou n rezoud pwoblèm nan. Pandan n kanpe a, n ap soufri pandan de twa jou. Oblije tann se malerèz sa k mouri, epi pou n ap di n ap kanpe aktivite nou. Manman lòt ki mouri yo, y ap mande poukisa n pa t fè sa pou yo. La mort d'un homme, c'est la mort de l'homme. Nou pa ka selektif lan reyaksyon nou. Nou pa ka selektif lan sa k rive sou nou plis la. Li jis agrese nou, nou wè imaj timoun nan, yo mare bouch li, patati patata, nou wè l ap gaye sou tout rezo yo, epi sa choke nou. Anpil moun pale anpil. Piblik la reyaji, epi nou swiv kouran an. Nou swiv kouran an, se osi senp ke sa. Men foto ti bebe ki te mouri a la, nan ki zòn sa a, ki te pran katouch la? Sa pa t ase grav pou n te pran pozisyon? Lè yo antre anndan yon kay, yo boule tout moun nan kay la. Yo boule machin nan avèk moun nan, tout yon fanmi. Sa pa t ase grav pou n te pran pozisyon? Lè gon seri de kote y ap koupe tèt nèg, y ap mete yo sou pik, sa pa t ase grav pou n te pran pozisyon? Lè anndan yon fakilte, yon etidyan pran yon bal anndan yon fakilte, l mouri. Etidyan ap manifeste, pran kadav li mete l nan mitan lari a. Sa pa t ase grav? Èske konsyamman nou twouve l nòmal ke Channmas bloke, inivèsite bloke, etidyan ap pran tout kalite kou? Ou ka gen pwoblèm avèk jan etidyan ap reyaji. M pa gen pwoblèm a sa. Ou ka pa renmen jan y ap reyaji a tou. Men li pa nòmal kòmsi m ta di w ke w fè yon jounen de kawo. Oke? Epi aswè, bal. Sosyete pa fonksyone konsa. Nous avons envie de copier le modèle américain à longueur de journée, men nou pa kopye l nan bon sans la. Nou ta dwe kopye l dans le bon sens. Nous avons vu ce qui s'est passé aux États-Unis avec la mort de ce bonhomme-là tué par la police. Ou wè se tout sosyete a k kanpe jiskaske yo mete Leta devan responsablite l. Men èske n janm kanpe nou menm? Yon apèl ke m fè. M swete ke sektè sa pou yon fwa, tout nèg ki gen malèz nan sektè sa, mizisyen, pwomotè, animatè, ann depoze la hache de guerre. Ann pran yon trèv sou bann vye kont raz ke n genyen yo. Pa yon bann kont raz nou genyen, n pa gen okenn kont serye vre. Epi ann gade pou n wè kijan n te ka met ansanm. Paske pandan Ayiti ap travèse sa la, se yon pakèt bagay ki pa itil nou anyen n ap jere. Ou konprann, n ap jere animatè k ap joure animatè, se yon bann bagay san sans. Ann depoze la hache de guerre. Ann fè yon trèv pa rapò a sa k pase a, efektivman. Ann nou di ke nous avons été, nous sommes restés indifférents pendant trop longtemps. Ann nou admèt li. Konpòte kòm si tout allait bien. Jiskaske Ayiti vin tounen yon terre d'accueil pou tout atis, tout djaz ki lòt bò, ki pa ka jwe epi Ayiti gen aktivite, paske Ayiti, tout se passe bien, tout bagay anfòm. Menm jan nou komik anpil, wi. Tout se passe bien, tout bagay anfòm Ayiti, ou konprann, tout djaz wè se Ayiti pou desanm nan fèt, Ayiti bon. Nous sommes une terre, nous sommes une terre bénie. Gen moun ki di l, wi, tè Ayiti a beni, lanati epanye nou. Lanati epanye nou petèt, men lèzòm pa epanye nou. E lan kontèks sa yo, lèzòm pi danjere ke lanati. Ok. Lanati epanye n, se vre. Men lèzòm pa epanye nou. Donk tout nèg ap pote boure, vakans, wikenn, dyaspora vini, fete, kòmsi tout va bien en Haïti. Arrêtez ce cirque. Arrêtez ce cirque. Pour revenir à ce que je disais, c'est le moment idéal pou tout moun ki lan sektè sa, depoze la hache de guerre, chita ansanm epi defini des stratégies. Son yon nòt kote ke nou pozisyone nou tèt ansanm ki dwe fèt lan sektè sa, son enperatif li ye jounen jodi a. Et je vais vous dire quelque chose. Pandan m ap pale avèk ou a la, sektè sa pi divize ke jamè. Sektè sa pi divize ke jamè pandan m ap pale avè n nan la. Se kounye an gen pwoblèm nan sektè. Se kounye an gen pwoblèm nan sektè sa. Se kounye an djaz ap met po fig anba lòt djaz. Se kounye an ke pwomotè ap goumen a pwomotè. Se kounye an ke animatè gen pwoblèm avèk yon seri de djaz e avèk animatè parèy yo. Pa gen antant menm nan sektè sa. Menm, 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 menm. Ok. Gè k gen lan sektè sa pi rèd ke gè w wè k gen ant opozisyon a pouvwa la. Bay imaj demwazèl la repo kounye a. Pou àm ni ale an pè. Sispann poste foto l. Nou pa ede paran yo lè n fè sa. Vous êtes indigné, je le comprends. Mais vous pouvez faire passer votre indignation à travers des écrits. Sispann met foto timoun nan sou pwofil nou. Sispann met foto timoun nan sou pwofil nou. Kite l ale an pè. Bay paran l yon brek tou. Paske kan vous faites ça, nan tèt pa w gen dwa ap solidarize avèk paran an, men ofon ou just ap elaji blesi a. Fò nou rive yon kote nou rann nou kont ke pozisyon n nan se pa sou rezo a sèlman pou l ye. Fò n poze de aksyon konkrè. Fè kòlè sou rezo, c'est à la portée du dernier des imbéciles. Joure sou rezo, c'est à la portée du dernier des imbéciles. Sa ou pral di a l valab pou mwen tou. Èske se vin chita dèyè mikwo sa a pou m pale? Mwen menm m pa bezwen voye flè pou tèt mwen, men m fè plis ke sa. Lè bagay yo deranje m, m pran lari, m manifeste, m pozisyone, m fè tout bagay. Men m still ret kwè ke m ap fè makak toutotan m pa antre nan yon estrikti, toutotan m pa antre nan yon mouvman kolektif ki pa oblije yon mouvman politik, men ki kapab yon mouvman sitwayèn. Gon pakèt moun, kòmsi m ta di w la, nou t ap detwi sou rezo yo deja. Si n te gen tout fòs sa vre. Arly Larivière t ap disparèt monchè. Richie t ap disparèt. Gazzman Couleur t ap disparèt. Rutshelle t ap fini, paske se lan sa n pi fò. Fini a moun sou rezo a, detwi moun, tout kalite bagay. Antre lan manman moun nan, antre lan vi prive moun nan, tout bagay. Rezo pa gen tout fòs sa, li pa gen fòs vre. Li pa gen fòs vre. Se yon imaj, li virtyèl vre. Men se menm jan kan vous protestez, kan vous vous manifestez. Fè kòlè sou rezo yo, met foto moun sou pwofil ou, se teyat li ye. Les grandes révolutions de l'histoire de l'humanité ne se sont pas faites sur des réseaux. M ba w garanti si Martin Luther King se mouvman rezo l t ap itilize, nèg nwè te still lan esklavaj Ozetazini. Nou fache, nou endinye, nou estomake pa sa k rive demwazèl la, manifeste l lan vi reyèl la. E pa lan vi virtyèl la pou n manifeste l. Lan vi reyèl la, poze dè aksyon, met tèt nou ansanm. Chèche yon kote, lwe l. Fè yon gran reyinyon, yon table ronde. Epi soti avèk yon pozisyon. Lè sa a, y ap pran nou oserye.